k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun? So, jodi a la nou pran lari pou nou kapab tande chak opinyon ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken an, mezanmi. De sitiyasyon k ap pase Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominiken an. So, nou pran lari, nou pral poze kèk kesyon ansanm avèk kèk ayisyen ki ta vle reponn nan kamera San Limit Show a. Nou wè gon Ayisyen k ap vini la, nou pral poze kèk kesyon e pou nou tande chak opinyon Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken an. Ya. Anfòm monchè, nou anfòm, nou anfòm, sa ki lavi? Ya, e nou kontakte la, w ap viv la Repiblik Dominikèn, e pa vre? Yeah, yeah, mwen an Repiblik Dominikèn, sa k pase? Ya. E nan moman kounye a la, nou konnen Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominiken e vin gon konfli. E ki opinyon w kapab pote de sa, antanke yon Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken? Monchè, ban m di w, konfli a, m ka di se nou menm ki kreye konfli a. Sa k fè m di w sa? A e paske Ayisyen ki ap viv nan Repiblik Dominikèn pa konn valè nou. Prenons le cas que, pa menm gen anpil non, 60 milyon ki gentan ale, 60 mil oubyen 60 milyon je crois. Anfèt, ki deplase, ou gentan wè ki kantite frap ekonomi dominikèn nan gentan pran. Sa vle di wè si Ayisyen te konn valè yo vrèman vre, Dominiken ta sipoze ap fè chen dèyè nou, se yo menm ki ta sipoze ouvè pòt pou nou. Èske w konprann sa m vle di w la? Prenons le cas que, Imajine w, yon kanal pase, ki bò l pran lesans li lakay nou? E m pa t menm wè, wè mwen menm pou m ale pi lwen, pa t sipoze gen akò ki siyen. Paske, yo, imedyatman ke ou gen yon bagay ki pataje ant teritwa pa w la avèk yon lòt teritwa, nou toulède gen priyorite sou li. Sa vle di, yo, w ap fè sa, ou pa ka fè sa san aksè lat la. Sa vle di, men vi ke lakay mwen l pran nesans, m gen dwa sou li. M pa t menm bezwen otorizasyon pou m te pran l. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di, pou m moutre ke Dominiken pa janm renmen nou. Men pi gwo pwoblèm mwen m gen, yo, m se youn nan peyi mesye m wè m ap viv ladan, e m pa janm renmen, e m p ap janm renmen. Menm ke m ta reyisi vi m nan Sendomeng. Fò ti kanpe, fò ti kanpe. Bon di w p ap janm renmen Repiblik Dominiken an. E pouki volontèman Ayisyen yo ka prale al an volontèman ou pa gentan ale an Ayiti? Monchè, sa fè m pa gentan al Ayiti, se paske, yo, e paske nèg a zam, menm nèg a zam ki di w yo fè lapè a, tou dènyèman, menm kote nèg yo di yo fè lapè a, men kounye a yo deklannche gè. Sa vle di, yo, pe enpòt kote, pa gon kote w ye ou an sekirite vre menn. Sa vle di m just fè yon chwa. Pe enpòt, prefere ke se ensekirite imigrasyon m ap viv, ke se ensekirite nèg a zam. Èske w konprann sa m vle di w? Ya, m konprann. Ensekirite nèg a zam yo li pi mal. Paske, m p ap ba w manti, m gen dwa mache la m pran bal, men imigrasyon gen dwa pran m, li voye m lakay mwen, l ap voye m lakay mwen kanmenm, m gen yon chans. Men, fon ti tande, e nan moman kounye a la, lè imigrasyon yo pran, yo pa voye w ale touswit an Ayiti. Yo kite w yon kote, kounye a w ap pase mizè, men pouki w pa ale volontèman? Mizè, men nou pase mizè, bon, m di w, wè depi w se Ayisyen, met sa nan tèt ou. Pe enpòt kote w rive, w ap pase mizè pou w rive kote w bezwen rive a, tande men. Anben ya, anben ok, thank you. Yo, respè. Nou, yon dam ayisyèn, salut, kòman w ye? Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Ok, nou anfòm, nou anfòm gras a Dye. Ah nou la, nou anfòm nan non Jezi men bay yo pa yès. E N ap pran move kou. Kòman move kou a? E esplike nou pi byen. Bon, ki move kou n ap pran, kote Dominiken pa vle wè Ayisyen, paske ke nou pa ka viv, vin arive kounye a se pwoblèm kanal ki genyen, goumen pou kanal diskisyon, ke Dominiken vle pran nan man nou e yo vle tiye Ayisyen pou sa. Sa se pa pi pwoblèm. Ah ok ok men antanke jodi a e tout ayisyen yo ka prale an Ayiti a volontèman e nou konnen jan sitiyasyon vin ye la e pouki ou pa deside ale sak fè sa? Bon mwen m pa paske m pa deside ale m vrèman deside ale men pa gen kòb. Pa gen kisa? Pa gen lajan. Men se nan peyi ou prale? Wi nan peyi m prale men sa vle di ou menm konnen kòman bagay yo ye sa vle di lè w rive an Ayiti w ap kontwole kisa w ap fè nan ki djòb ou ye lè w rive an Ayiti paske mwen m gen anpil tan isit la. Konbyen ane w genyen konsa? Kòm 14 an. Nan 14 ane sa èske w pa gon papye paske nou konnen daprè enfòmasyon ke nou pran e nou konnen Repiblik Dominiken nan sitiyasyon l vin rive la menm moun ki gen paspò avè viza li pran yo li voye an Ayiti. Wi gen anpil ayisyen ki pa genyen vre men mwen gras a Dye m genyen papye men kounye a men papye a pa itil mwen anyen la. Ki papye ou genyen? Cedola oswa yon papye de pèmi de travay? Non m gen paspò m gen kanè e m gen pèmi de travay. Ah ok men nan moman la li pa sinifye anyen? Non, m pa moute machin avèy, m pa ka soti Ayiti sou li, kounye a pou m sot Ayiti la fò se yon bon kòb pou m ta gen la. Ah enben ok mèsi. Ebyen jan sitiyasyon ye la fòk ou ta genyen lajan pou ta vale nan peyi w? Wi fòk m ta gen lajan pou m ta vale nan peyi m paske lè m rive menm si ou gen dwa jwenn nan men paran men fò ta gen yon bagay nan men w. Enben ok m konprann. Enben mèsi ou te patisipe ansanm avèk nou. Dakò, dakò. Ah so nou jwenn on lòt moun la nou pral patisipe ansanm avèk. Salut. Bonswa. Li pa sou pale. So, bonswa. Mwen Mwen, mwen poko janm ka dan wi, pou ki mwen m pa konn de ki fason. Non, sa vle di ou konnen show a fèt, se sitiyasyon ki reprezante avèk Repiblik Dominiken an. E nan moman kounye a la, antanke yon Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken an, kòman w santi w, kòman sitiyasyon an prezante pou ou? Mwen pa, si pou prezante a li byen bon, mwen pou ki mwen se yon sèl bagay mwen fè de gou menm tande a, mwen sa vin pa la, pou ki rezon? M pa Ayiti, se yon lòt kote m ye, m ka di w mwen nan peyi m ye, mwen m pa ka, m pa pral rantre nan goumen pou nan ye, mwen, bwa, enben bwa kale n ap bay. Sa vle di, ou oblije rete isit la, ou pa ka di anyen paske w ap viv nan Repiblik Dominiken, ou pa ka di anyen. Mwen wi, men sa m ka di m pa ka di nan sa. Enben ok, sèl sa ou kapab di. Men ou pap voye yon mesaj bay Leta Ayiti? Mwen menm salye yo sèlman. Bwa kale sèlman m di yo. Kòman bwa kale? Esplike nou kòman bwa kale a. Bwa kale sèlman, bay bwa kale. Sa vle di moun k ap vin soti Sendomeng yo, ba yo bwa kale? Enben ok, dakò, mèsi pou opinyon pa w la. Mwen nan peyi m ye, m pa Ayiti. Ou pa ayisyen? M pa Ayiti. Ah ok, dakò. Nou pap di anyen, ben ale. Dakò.